Bonjou, bonswa, non pa m se aktris Chloé, mwen fè pati de Tou Production. M ap mande pou nou abòne avèk chanèl la, pataje, like, kòmante. Mèsi, au revoir. Oh, ki zen sa a? Madanm ou endispoze! Men pa tiye je ban mwen. Bon, gen madanm w ap vin tiye je ban mwen. M konnen mwen madan tripotay. Madanm, m madan tripotay. Wè mwen lestomak mwen glise. Mwen, wè, m pa renmen pale afè moun non. Kòman w ye baby? Mwen anfòm bebe, ou menm? Mwen anfòm ak gras Bondye cheri. Sa fè lontan m pa wè w, sa k pase? Ah, ou konnen m pa gen tan ditou, m t anvi wè w wi. Mwen menm tou bebe, ou konnen san ou lavi m pa anyen. M toujou konsa. Ou konnen m p ap ba w manti cheri. Ou pa konn sa? M konn sa trè byen. Ebyen, si w wè m di w sa, se ke se yon bagay nou konfime depi deja. Men baby, ou te ka pase wè m, m pa janm wè w, sa k pase tou? Bon, m gen pwoblèm tan, m ap konnen tan, tan e pa fòt mwen cheri. Nenpòt ki jan ou gen pwoblèm tan. M panse tan sa e pou li nèt ale cheri, sa w panse? Pa gen pwoblèm non, m la. Se pa gen pwoblèm cheri, paske jodi a, li pou nèt al kole. E pa gen pwoblèm non baby. Tout jounen, tout jounen an avèk tout nwit lan nèt tout boo. Waw, ou fè kè a kontan wi, m renmen sa wi, men piga w fè l epi aprè m. Lòm sal, ou gen pwoblèm lakay ou. Ou gen pwoblèm lakay ou. Sa k pase menn, sa k pase? Ou pa tande zit lakay ou la? Anpil moun anvayi lakay ou. Oh, ki zen sa a? Madanm ou endispoze. Men pa tiye je ban mwen. Bon, gen madanm w ap vin tiye je ban mwen. M konnen mwen madan tripotay. Madanm, m madan tripotay. Wè mwen lestomak mwen glise. Mwen, wè, m pa renmen pale afè moun non. Mwen depi m konn yon bagay, m pale l. Loup. Sèl pou l ta pran lari, sèl pete m ta pete. Ay, m pete souvan, e sa k fè pawòl yo pran lari. Madanm li endispoze, madanm nan se 3 mwa. Baby e pa vre cheri, e konsa misye ye nan zòn nan, yon moun tèt pa. Konsa m ye? Ay di ou gen madanm ou gen mennaj tou? Ou se mennaj la? Baby ou konnen ou konn ba yo cheri. Ou avèl lontan? Konbyen tan ou gen avèl? M gen 5 an. Ay! Pa byen, nan ka sa la madanm li gen 10 an avèl wi. Yo gon ti, li gon timoun 5 an wi. Tèt misye pa dwat baby, tèt misye pa dwat, e pa vre cheri. Gade, lòm saj, ou twò bagay. Al jwenn madanm ou, al prese madanm ou, m ap kenbe mennaj ou pou ou. M ap kenbe mennaj ou pou ou. Gade mwen, kounye a ou gon lòt mennaj, ann ale. Oh!